Ki moun ki te kidnape w? Non, e lè m rive, an tout franchiz chèf la, se lè m rive, m konnen m pral fè konesans a manman l, lè l antre nan yon ti chanm kay, lè m, depi m parèt nan lakou m, yon lakou abandone, m di, kot manman w? Ou pral fè m konesans la. Li di, manman m la wi. Aprè m wè l rele yon lòt ki te vin ouvè baryè la. Li di, Kot manman m? A e sa l di lòt la. Mwen menm pou mwen, m konnen e manman n vre. M di, E la manman w rete? Alò, e mennaj ou a kidnape w ankò? Se sa l. Non, non, pale m klè. Mennaj ou a, sa vle di moun ou di m ki rele Wilbert la, se Wilbert ki kidnape w, a timoun nan? Wi, an konprenan, li, e lè m vin konprann chèf la, se yon kou ke l fè sou mwen san m pa konnen. Kounye a, lè m pa. Lè w rive nan kay la. Lè m rive nan kay la, li fè m antre. Mwen di, an e la manman w rete? Li limen yon balèn. Li di m, pa rele Wilbert non. M te di w m rele Wilbert, m pa rele Wilbert. Lè fini, kay ou konnen m te rete Leyogàn nan, m gentan kite l, se jis Tigwav m al fèmen yon kay. Kounye a, etandone telefòn mwen an te gentan nan men l, li te gentan pran l, li di, pa gen sinyal anndan, sot deyò pou w al rele fanmi w pou di yo kidnape w. Mwen di, o, kòman m pral fè rele fanmi m di yo kidnape m? M di, tout moun lakay mwen konnen m ap sòti avè w, avèk Odania, nou pral fè konesans a manman w, avèk Nachka. Kisa m pral di yo? Yo konnen m te gen randevou avè w bò Teleko. Li. Donk ou menm ou rele vre? Li fè m rele. Ou rele vre? Wi. Pa sa lari a di non. Lari a di ou antann a misye. E wi, e sa yo di. Non, lari a di. Wi, se sa. Ou antann a mennaj ou a, ou fè yo kidnape w pou w ka fè nèg yo ba w. Wi, se sa, se sa yo di. E jan bagay la pase a vre, tout moun ap toujou panse sa. Gen youn ladan yo ki te deside voye w ale. Se sa l di. Pase menm mesye a, Wilbert la, menm Wilbert la, lè l wè li fè rele papa pitit mwen an pou bay kòb, li pa ka jwenn kòb, li di ou menm ou pa gen fanmi, ou pa gen lòt moun lòt bò ou ka rele toujou. M di wi. Lapolis sot pran w wi. Wi, m konn sa. Ou konn sa? E m ap pran ak kouraj. Pase m pa t ap janm ka bezwen fè kòb sou Levi. Ban m di li byen. Si yon moun depi w ka gen relasyon seksyèl a yon nèg pa gen limit ankò, se nonm ki kidnape w ankò, epi w pa fè, ou ta kouri pa t ka fè w, ou se fanm nan. Pou menas mesye sa fè m sa, ou wè chèf lan tout franchiz, si w wè m te konn tire se yon sèl aksyon sa m tap fè l, si m te konn tire, paske zam yo toujou bò kote yo. Ou pa t renmen misye? Toujou bò kote yo. Ou pa t renmen l? M te, wi, m di m pa ka di m pa t renmen l. Ou renmen l toujou? Non. Èske se konplisite Marie Carmelle Etienne? Èske se zak Wilbert Sanon fè sou Marie Carmelle? Kesyon ke lajistis ap gen pou l eliside pou soti ak laverite. Yon lòt kote, lis baz 117 ke lapolis demantle a ap lonje, Wilson Romelus. Anba kòd. Se yon evade 12 janvye li arete an posesyon zam ilegal. Maurice Marc Carlens, alyas Tapajè. Anba kòd. Li pa pot non pou bèl pwononsyasyon. Li arete an posesyon zam ilegal, zam ke l itilize pou l mache friz moun. Sèvi yon 9 milimèt, kòmandan. Kote w jwenn 9 milimèt sa a? Bon, jwenn te jwenn. Ki kote? Nan men patnè m. Hein? Nan men patnè m. Kòman w te fè jwenn li? Se Jos ban mwen l. Konbyen kòb ou t achte l? M achte l pou 1500 dola nan men. Epi Jos ba ou l. Ki kot misye rete? Nan Simon. Jean Mario Pierre alyas Ti Chinwa. Anba kòd. Spesyalite l se fouye moun, pran tout sak sou yo, fouye machin ak tout lòt zak. Men gon ta de zanmi, yo pran m, al fè kou avè yo, fè m fouye moun, men yo pa janm ban m kenbe zam yo. Ou tande? Men m ka ba w tout non yo tou. Ki zanmi sa yo? Gen Krèk Koko, gen Ti Ay, gen Deja, gen Alaway, gen Jedwilme. Jedwilme? Wi. Oh. Jedwilme la toujou? Non, lòt nèg k ap envante. Konbyen fwa ou wè nèg yo tiye moun devan w? Sa fè 4 fwa. Komisè Alain Auguste ap eksplike byen fonde arestasyon sa yo. Nou te planifye yon operasyon konjwent minustah epi pnh avèk diferan komisarya nan zòn metwopolitèn nan sou Simon. Donk, vè 3, 4 è di maten, kote nou te anviwon 270 a 300, e nou te genyen prezans komisè di gouvèneman, Mèt Lucmane. Pou n te arive nan operasyon sa a pran William Pierre Louis alyas Ti William ki se twazyèm manm nan gwoup 117 lan. Kote nou te pran misye an flagran deli avèk yon 9 milimèt. Nan menm gwoup sa nou te genyen Maurice Macalens ki se alyas Tapajè ki fè pati de gwoup lan. Nou gen Hyppolite Yvenel, nou gen Seid Jacquelin, nou gen Lormelus Norcilien, epi mesye sa yo te gen yon dam ki te vin dòmi avè yo ki se Bettina Valcin. Tout moun sa yo te jwenn arestasyon yo. E pou kounye an, aprè tout entèwogasyon ke nou te fin fè ansanm avè yo, dosye a chemine nan pakè pou suite de droit. Lapolis mete kòd nan kou Kerby Mathieu. Anba kòd! Anba kòd! Li arete an posesyon dwòg nan ayewopò Pòtoprens. Li t ap fè tantativ pou antre avèk li Ozetazini. Yo arete yo te jwenn dwòg nan valiz mwen. Kòman? Yo te jwenn dwòg nan valiz mwen. Ki kote? Ayewopò. Kote w ta prale? New York. Ok, ok. Konbyen yo jwenn konsa? Yon kilo a 10 gram. Wi. Kòman w te fè jwenn sa k nan men w lan, dwòg la? E pa patnè sa ki ban mwen l, Eric. Kiyès? Eric.